jan de pratik sa a kapab fè w. Donk, jèn gason, si toutfwa w te konn pran plezi w kouche plizyè fanm sou kabann w ap dòmi, aprè w fin gade videyo sa a, pa fè l ankò paske w kapab pran move chans, ou kapab pran move enèji nan jan de pratik sa a. Dezyèm bagay ou pa sipoze fè si toutfwa w te konn fè l k ap rale yon pakèt move enèji sou yon pakèt move chans, pa prete moun rad w ap mete, pa mete rad ansanm avèk moun. Madam mesye gen moun ki toujou pran plezi yo prete moun rad, moun nan gen dwa pral soti la, li di a monchè prete m mayo sa, epi ou menm ou pran l, ou ba li l. Pafwa ou konn bay moun nan rad la tou sal. Ebyen zanmi m, jan de pratik sa a kapab fè w pran move enèji, move chans. Pafwa ou gen dwa jèn gason oubyen yon jèn fi w ap di anyen pa ka mache pou ou. Ebyen se jan de pratik sa yo ki ba w move chans, ki ba w move enèji. Donk rad w ap mete, li dwe inikman pou ou menm. Ou pa ka gen rad pou w ap mete a 2, pou w ap mete a 3. Si toutfwa w ap fè l, gon pakèt jèn gason, pakèt jèn fi k ap fè jan de pratik sa a, ki toujou ap mete rad avèk zanmi, ki toujou ap mete rad avèk kouzen, ebyen lè w fè l konsa zanmi m, ou riske pran move chans. E madam mesye gen moun depi l prete w yon rad, i tou fè w kado l. Moun sa a se pa kòmsi yon mal li ye non, se paske l konnen ke si l ap mete w yon rad a 2, li kapab pran move enèji nan sa. Paske madam mesye nou konnen gen moun ki gen enèji pozitif, se konsa tou gen moun ki gen enèji ki negatif. Donk si toutfwa w te konn mete rad avèk moun, lè w fin gade videyo sa a, pa fè l ankò. Si toutfwa w gen yon zanmi w ki bezwen yon rad, si toutfwa w ka ede l pou l achte yon rad, achte yon rad pou li. Men rad pa w la, pa mete l ansanm avèk li. Tande byen, m pa vle pou n al fè moun mechanste. Si toutfwa moun nan pa gen yon mayo, ou menm ou te konn prete l yon mayo, ede l achte yon mayo. Oubyen si moun nan pa gen yon jeans, si w kapab ede l, sipòte l pou l achte yon jeans, men pa w la, pa mete l ansanm avèk li, paske nan sans sa a, ou kapab pran move enèji si toutfwa w ap pratike sa. Twazyèm bagay madam mesye nou pa sipoze fè si toutfwa nou fè l ki kapab ba w move chans, ki kapab ba w move enèji. Pafwa nou wè gen de moun madam mesye k ap mande. Lè w ap bay yon moun yon kòb, pa ba li l avèk men dwat, ba li l avèk men goch. Sa a madam mesye gen yon pakèt moun ki viktim de sa. Pafwa konn gen yon moun ki konn di yo lave men yo. Pafwa si w gen yon.